Pè e gras Bondye kouvri w, frè m, sè m, ou menm k ap gad videyo sa nan lè sa. M salye w trè fò dans le nom de Jésus. M vin di w yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan, k ap itil ou e ki pou ba w fòs. Lè m lekòl, yo aprann mwen gen de fonksyon m rive ladan l, li se yon fonksyon endetèmine. Kisa m vle di fonksyon endetèmine? Yon fonksyon ke m pa ka rezoud li. Men, gen fòmil yo ban mwen ki pral mache avèk li, si m pase pa tèl fòmil, men kòman m ka vin rann fonksyon m sa posib. Fonksyon sa enposib, kòman m ka vin rann li posib? E konsa tou, gen kèlke ekwasyon pou m fè, yo di m ekwasyon sa, daprè tèl chemen sa, tèl fason sa, li enposib. Men kòman m ke ka rann li posib? Ebyen, m pran egzanp sa pou m moutre w ke solisyon pou tout pwoblèm ke n ap konfwonte yo, li rele Jezikri de Nazarèt. Gen de pwoblèm ki parèt devan w, ou pa wè ni ki chemen, ni ki bò pou pase, tèlman li enposib. Ou konn kanpe nan yon kafou, ou pa konn ki kote pou fè, ou pa konn si pou fè agoch, ou pa konn si pou fè adwat. Gen de montay ki konn parèt devan w, se yon montay nwa ke li ye. Se kòmsi m ta di w nan yon lamè, ou pa wè ni agoch, ni adwat, ni devan, ni dèyè. W ap gad syèl la. Lè sa w ap di, kisa ke m ap fè? Men m ap di w, li pa lòt ke Jezi ki se solisyon an. Gen de bagay ki enposib, men si w bay Jezi Kris, l ap vin devni posib pou ou. Sa vle di, difikilte yo, pwoblèm yo, yo ka enposib, men si w gen Jezi Kris nan lavi w, l ap devni posib. M vin di avèk yon moun k ap koute m la a, m pa konn ki difikilte ki enposib pou ou, e ou tèlman, li tèlman enposib li met dlo nan zye w, ou pa konn ki kote pou manyen l. Pwoblèm nan ou pa konn ki kote pou manyen l, ou pa konn ki bout pou pase ansanm avè l. Men m ap di w, ou konnen ke si w bay Jezi l, si w renmèt Jezi l, l ap devni posib. W ap soti nan ka endetèmine pou l vin posib. Ke tout pwoblèm ki ta soulve, tout èlmi k souve kont ou pa konprann ki kote pou manyen l. Gade te tout konplo k ka leve ou pa konn kisa pou fè, men m ap di w Jezi Kris se solisyon an. Bay Jezi l ap vin devni posib. Tout sa ki enposib, l ap vin devni posib. Èske w pa sonje ke Jezi Kris di Mat, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Li di rien n'est impossible à Dieu. Rien n'est impossible à celui qui croit. Sa vle di m vle fè w santi ke tout pwoblèm ke w ka konfwonte yo, ke tout sa k ka rive, si ou bay Jezi Kris li, l ap devni posib. Konbyen moun la a ki gen yon dosye ki enposib? Konbyen moun la a ki gen yon dosye enposib? Konbyen moun k ap gade m ki nan yon difikilte, ki anndan yon lanmè, ki pa konn ki wout pou l fè, ki pa konn ki kote l ap gade? Men m ap di w ke lanmè nwa sa a, montay sa a, li pa enposib pou Bondye. Menm jan l te di Moyiz, Gade, di pèp la pou mwen, montay sa k kanpe devan w nan, pi devan ke w p ap wè l ankò. Lamè wouj sa k devan w nan, pi devan w p ap wè l ankò. Mwen vin di w ke menm jan ke si an matematik, tout fonksyon ki enposib ka devni posib, e m ap di w tout pwoblèm ou yo ka devni posib avèk Jezi Kris. Remèt Jezi Kris pwoblèm yo, remèt tout difikilte yo, e l ap devni posib. Que le Seigneur vous bénisse. Bye bye.